E non m se Richcad. E mwen Kolonbi nan zòn Nikokli, kote ki gen anpil Ayisyen k ap fè eksperyans sa, ki gen rèv yo pou Etazini. E nou deja gen yon pakèt Ayisyen ki gentan rive Etazini tou, pou rezon manitè, pou sa k ap pase nan peyi m, kote gen anpil difikite, menm prezidan Jovenel Moïse pa an sekirite, yo tiye l lakay li. Sa vle di, ou deja wè se yon bagay ras kabrit k ap fè li. E nou menm ki pa menm gen yon grenn sekirite. Pa bezwen di w, se pou rezon sa, ou fè 20 tan Chili, ou pa ka reyalize anyen. Ou fè 2 zan Etazini, w ap reyalize anpil bagay ni pou fanmi w, menm si apre yo ka depòte w. E rezon sa ki fè anpil Ayisyen ap pran wout la. E m eseye nou konprann sitiyasyon an, paske si w ap viv nan yon peyi pa gen sekirite, pa gen lopital, pa gen manje. Jiskaprezan, yon anbougè, sa ki se bagay ou jwenn nan lari, se liks li ye Ayiti. Afè bagay y ap di w peyi a an danje, afè bagay y ap di w wout ou pral pase a danje moun mouri, non, w ap mouri kanmenm. Gon jou pou mouri. Se rezon sa ki fè mwen menm m chwazi pale. Mwen menm mwen se yon pwofesyonèl, m fè 3 zan ap aprann mekanik, m fè anpil, m travay nan machin 2020 jiska anba. M fè elektrik, m enstale GPS, m fè tout bagay nèt. Men, m oblije pran wout la pou m wè si m a rive Etazini pou m gon bon swen yo.